Se legliz kote ke ou te gen dwa pran, yo te gen dwa chwazi w pou se ou k dirije maten an, epi lè w vini douvan, jodi a ou p ap ka dirije ankò non, se sèl entèl k ap dirije. Lè sa a ou di mèsi bokou e w al chita. Amen. Yo, men sa, men sa k poze l. Se pa pou ou w ta pral dirije a. Mèt sèvis la di w, men pa ou m vle, ebyen, ok, mèsi Seyè, epi ba w lòt moun. M ap eklate, se krapo ki rann m gonfle. Se sa, mwen se eksperyans sa m ap viv. E se kon, se sa, se moun konsa yo Bondye mande m pou m rasanble. Mwen di w, men sa m ap fè. Oh, legliz la pa avè m. Amen, amen. Men sa yo ban m fè. Men sa yo ban m fè. Dayè mwen m pral vire do m, m pral ale. M gen dwa fè rale konbyen ane m pa janm vin la. E pa ou k pral dirije legliz, e pa ou k pral chita ladan l. Amen. Sa vle di, ki enterè ou wè m gen la m ap defann? Enterè lespri m. Amen. Amen. Ou pa, se sa l ye. Ou pa konnen se yon moun ki vin dèyè sa, ou wè sa w mennen depi m vin la. Depi m vini, depi m vini, se aprè sa m vire do m m ale. E aprè sa kiyès k ap la? Se pa ou menm? Kiyès k ap gen mikwo a nan men? Pa nou menm? Se m vini pou m ede w. O, legliz la pa la. Se pa goumen m vin goumen avè w, se ede m vin ede w. Amen. Si w bezwen goumen, pa avè m w ap goumen, w ap goumen ak Sentespri, pa w abitye goumen avè l. Moun ki abitye, wi. Si w abitye goumen ak Sentespri, w ap goumen avè l. Mwen konn plizyè moun ki te eseye goumen avè l, li kase kou yo. Oh, bendito Dios. Soumettez-vous donc sous la puissante main de Dieu et il vous élèvera au temps convenable. Amen, wi. Alelouya. Se Bondye k leve. Amen. Se li k chwazi. Se li k chwazi. Lè l chwazi, li pa bezwen moun ki di l kiyès pou l chwazi, kiyès pou l pa chwazi. E gade anndan Bib la, li di w, Pòl ap pale, li di, pami moun Bondye chwazi yo, pa gen anpil ki saj. Saj vle di kisa? Sajès vle di konesans. Pami moun Bondye chwazi yo, pa gen anpil ki gen gwo konesans. Ayayay. Men lè men anpil nèg lè yo li Bib la, ki Bib yo li? Pa yo oubyen Bib sa? Pami moun Bondye chwazi yo, pa gen anpil ki gen gwo konesans. Sa k gen gwo konesans yo, w ka konte yo sou dwèt. E menm lè l rele yon nèg ou te wo, premye sa, bon, kite m di w, ke Bondye rele w, ou te wo, premye sa l fè, l fese w atè. Desann ou. Lè Bondye rele yon moun ki te kalifye, li diskalifye w pou l rekalifye w. Amen. Gloire à Dieu. Si w te kalifye, li diskalifye w pou l rekalifye w. Amen. Gade, tout nan moun ki te kalifye, nan moun Bondye te rele, si Bondye pa t diskalifye yo. 1, Bondye te rele Moyiz. Moyiz se te quelqu'un de qualifié, n'est-ce pas? Èske legliz la la avè m? Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bondye te rele kiyès? Moyiz. Moyiz se te yon moun ki te, ah, nou pa avè m. Amen. E mwen pou n suiv, nou pa, e pa moun sa k ap preche, se mwen k ap preche. Gloire à Dieu. Alelouya. E semèn sa e mwen k pastè legliz la. Pastè mete mwen k pastè legliz la, ok. Amen. Amen. Pastè a? Amen. Nou pran. Bondye beni nou aswè, ok? Èske n avè m silvouplè? Amen. Bondye rele Moyiz, Moyiz se te yon nèg ki te kalifye, dayè se li te releve kòm prens, li te pase nan pi gwo lekòl ke l te gen, e pa vre? Amen. Gwo savan, gwo jewològ, men pou Bondye rele Moyiz, li diskalifye l. Pou l diskalifye Moyiz, ki sa l fè Moyiz fè? Li fè Moyiz al gade mouton pou bòpè. Li retire Moyiz nan palè, li voye l nan mòn. Li voye l nan raje. Se diskalifye l ap diskalifye l pou Moyiz pa konnen se paske l gen gwo konesans ki fè m chwazi w. Pou Moyiz pa met nan tèt li se paske l te leve ka wa se sa k fè Bondye chwazi l. Dayè lè Bondye rele l la se pa lè l ka wa a l te rele l. Lè Bondye rele l la se lè l te ap gade mouton an. Si Bondye rele w, ou te kalifye, l ap diskalifye w pou l rekalifye w. Men m pa bezwen di w si w pa t kalifye menm, l ap annik kalifye w. Pa gen anpil moun ki gen gwo konesans. Amen! Alelouya! Li vini, kisa l fè? Gon bann nèg, yo se doktè nan lalwa, yo gen gwo konesans, yo fè gwo etid, premye sa Jezi fè, pou Jezi chwazi yon moun, li fè yon sware, l fè vèy de nwi, ebyen men maten, li leve, l sòti, l ale bò lanmè. Alelouya, mèsi Seyè. Li rele yon pechè pwason. Se si nèg pechè pwason pa gen gwo etid pase sa. Amen. Li rele yon pechè pwason. Toutan, e pa sinagòg yo Jezi pa t konnen. Li te konn antre nan sinagòg yo. Ah, legliz la pa avè m. Amen, amen. E pa sinagòg Jezi pa konnen, l konn sinagòg yo, li te konn gran savan.